Bondye beni w sè Sen Lwi. Beni frè Sen Lwi. Kòman w ye? Mwen byen gras a Dye, ou menm? Mwen byen gras a Dye. Ok. Bon, jodi a la 3 kesyon kòm chak dimanch nou pote pou moun yo 3 kesyon. Jodi a la m pote 3 kesyon pou ou. Premye kesyon. Pa bon? Èske yon fi nan fwaye, èske l sipoze travay? Bondye beni nou. Se toujou yon plezi pou m salye chak moun ki toujou pran ti tan pou gade videyo nou yo. Mèsi, sa ap ede nou pou nou kapab travay pou ou de jou an jou. Pou premye kesyon an frè Sendy, sa ke m ap di, selon labib, trè kategorikman, yon fi pa gen dwa travay. Travay yon fi se responsabilite fanmi an. Se pran swen kay li, pran swen pitit li, pran swen mari l, poukwa pa tèt pa l osi. Men nou menm antanke lafam, lòske nou rantre nan yon fwaye, nou jije ke li nesesè pou nou kapab rantre pran dè aktivite, pa sèlman chita anndan kay la, pran swen kay la, men nou antre nan lòt aktivite tou ki kapab komès, epi travay osi, nou aprann pwofesyon, nou degaje nou jis pou nou kapab ede fanmi an. Paske gen rèv ke w vle reyalize, gen mod de vi tou ke w ta vle mennen, si se sèlman mesye a ki ap travay, li manke bon. Sa ke w ta dwe fè nan 1 an, ou oblije tann 3 zan, 4 an pou fè l. Ebyen, vi pou nou kapab gen yon amelyorasyon ki mye, nou oblije planifye nou antanke fanm familyal, epi nou rantre, nou mete men ansanm avèk mari nou pou nou travay. Sitou nou menm ki aletranje, se sèlman travay lan nou kapab travay, aprann pwofesyon, kreye dè aktivite biznis, jis pou nou kapab ede fanmi an. Sa vle di se pa paske labib mete yon mizangad, fi a pa dwe travay pou nou di, a labib di fi pap travay, m pap travay. Non, se vrè ke labib di nou pa travay, men pou nou ede fanmi an, nou oblije travay. Bon, pa gen pwoblèm. Sa vle di fi a travay pou l kapab ede mari a. Ede mari a avèk bezwen fanmi an. Dakò. Dezyèm kesyon. Pandan fi sa ap travay, èske l sipoze neglije sèvis andan kay yo? Sèvis menaj yo? Non. M ap di w non. Paske se responsabilite ke w genyen. Se sa fè yo di, timoun pa marye, timoun pa responsab fwaye, pa jere aktivite kay. Rezon. W ap travay se vre, men ou konnen w gen pitit, ou gen mari, ou gen rad mari a pou lave, ou gen rad timoun yo pou lave, ou gen kay la pou pran swen osi, pou fè manje, pou mete rad mari a yon kote, rad timoun yo yon kote. Mwen menm lè m bezwen souvètman pa m yon kote m pral pran l, pitit mwen lè m bezwen youn pou li kibò m pral pran l. Sa vle di de tout fason, w ap kanpe dyanm, paske fanm vètyez lan, li kanpe dyanm, li pran swen kay li, malgre l ap travay. Pa gen pwoblèm. Sa vle di, menm si madanm lan ap travay, li sipoze fè devwa l anndan kay la. Egzakteman.